Menm kot miss yo bay pou Islande nan vini, nan mache kote, m pa janm ka wè, nan yon kote, li fè yon lòt kote lopital la. E sa k fè m gentan kouri, m vin fè yon chat, m vin bò isit la, m vin ba w nouvèl sa. Koute koze, enben si l pa ka fè epi sa l gen la menm? E miss sa menm? M pa bezwen pè. Hay! Bon e mwen kreye love la. M ap kwaze avè l, m ap kase met nan men. Pou yon kote yo gen bezwen ap chèche w tout kote w pa ka wè. Mwen rele miss sa sou telefòn menm jwenn m pa ka jwenn li non. Bon miss sa pa disponib li menm? M pa ka di w. E pa travay l ap travay? Gade tenten mesye. Bon miss w ap travay ou gentan kouri tout sa pou w ap mache, w ap mache lakay ou pa ka wè w. Oh dènyèman menm, m menm panse kouzin an m t ap mouri. Li ta tèlman tonbe vomi anndan. Misye men bagay yo pa konprann men. E petèt li ka ap tcheke mwen, m ap ba tèt mwen pwoblèm, m ap rele l m pa ka jwenn li menm. L ap sone san repons, sa k ap pase menm? Kounya sou veyikil li ye wi menm. Misye ba. M ap poste l, petèt ka sou, li ap tcheke m, m poste l met nan. Gen yon nèg m ap chèche misye m pa wè. Oh, Mawso! Sa k gen la? Sa k gen la? M ap rele w wi menn. Ah, m kite telefòn nan lakay la ap chaje menn, m konnen m pa t gen dwa deplase. Rele w, rele w, rele w, telefòn sone san repons, Mawso. Ah, monchè, sa k gen menm? Bon, bagay. Pa nou nou poze menn. M pa wè w menm non. Ah, nèg trankil menn, ou la, bon, ou konnen, bagay cho menn. Yo, di m nan, sa w fè menn, sa w panse menn? Monchè, ou konn nan moman sa kounya menn, bagay kwarentèn sa ap tounen nan dèyè moun ankò, bagay yo vin kòmsi egzajere, ou pa vin di nou pa ka fè okenn Bon, an nou kite kantik mwen la priyè. Bon, mwen vin fre ou gwo bagay. Genlè w gon fanm k ap okipe w an palan de sa wi menn. Fanm nèg ap redi travay vye rad nou te gen sere monchè, nou mete sa sou nou pou nou pran lari a pou nou sa ta jwenn paske nou pa travay, nou pa gen anyen nan men nou. Si nou pa met rad sou nou pou nou fanm konn ap fè brase lari a. Pa gen bras monchè. Brèf, mwen m pap baw manti men, e an palan de sa, fèt manman, atansyon. Monchè, pandan wap pale de fèt manman. Genlè w tou sezi, ou tou sezi nan bouch mwen. Pandan wap pale de fèt manman la, bòs m poko wè kòman bagay yo ye menm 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 menm, bagay yo egzajere paske m pa gen kenn bras, m pa nan travay, m pa nan anyen. Bon ou konnen ti fanm nan te konn jere mwen, li pa jere mwen ankò monchè. Ou pa janm gen kòb. Bon, sa w fè ak kòb ou menm? Genlè w nan, an palan de sa, genlè w nan bouzen wi menm. Bon m te konn bwè, m pa bwè ankò. Bon jan w fre konsa, bon ou dyaspora w ye. Non, ok, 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 pa gen pwoblèm. Kisa w ap fè pou fèt manman? W ap prete m yon ti kòb? M pa gen pwoblèm. Aktyèlman la, yè swa menm m ap pale ansanm avèk. Se nèg an m ou ye. Non, lòt, yè swa m ap pale ansanm avèk papa m. Papa m di m mèt poze, y ap jere m. Pwoblèm ki gen an. Men pandan ke y ap jere m lan, m pa vle m jere w pou w pran l. Ou konnen fèt manman fò ou pa konprann menm. Fò ba manman respè, se manman li k manman nou, li menm ki tout nou, fò ka ba manman skal valè. Fò li ba enpòtans, sa w di a se sa ye. Men pwoblèm ki gen ou konnen toujou gen moun nan peyi etranje. Moun mwen yo se Ayiti yo, yo pa gen okenn bras. M pa gen moman, m pa gen anyen m ka fè pou yo. Paske m pa gen bras nan men m. Ou ki gen bras la. Depi se zanman m ye pa vre. An palan de sa menm, bon, m te gen m te fon ti soti, m pa sa ap deranje w, nou fon ti bagay, wè, si nou te nan fon ti mache, wa konprann. Nan, pa gen pwoblèm, men pandan m ap sot avè w la, m pa gen kòb nan men m, pa di m fre wa, ou konnen m gen kòb nan men m pa gen kòb. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Wè sa, M pa janm mete l nan pòch mwen menm, vid menm. Ah, sa pa fè sa. Pa fè sa monchè. Pa fè sa menm nan vi m. Kòman li ta fè orè konsa pou mwen? Kouzin an di sa menm, oh kouzin an m ansent. Kòman l ansent lan? M pa janm ka konprann sa l ap di la. Kòman l ansent lan? Ou wè, l ap vin di piga m di sa. Kòman fè m pa di sa? Bon kouzin an m ye pou l ap vin di.